Ebyen kòmandan, jan wè w di a, se sa pou n fè. N ap mennen ankèt yon fason ke tout moun ki konplis, pou nou mete tout anba kòd. An pasan kòmandan. Wi majis Angel. Gen youn nan paran timoun yo ki t ap vin kote m jodi a pou pwosesis yo te ka byen fèt. Ok, ok. Men sa n ap fè, n ap tann li. Nou ap tann li, men non sèlman tou, ou konnen pwosesis sa yo pa fèt san kòb. Non, kòmandan, Angel ap jere tout bagay. Imajine w, m al aprann bagay la pou lajan. M konn sa. M pa ka bay li gratis. Wi, Majis. Ebyen, n ap tann li. Tout bagay gentan planifye. M pa ka blo w. Imajine w, si bagay la pa t gen kòb ladan, ak ki figi, ak ki kritè m ta pral vin sou ou pou m di w ede m fè travay la? Majis, sèl sa m konnen, nou ap fè revanj lan kanmenm, Majis. W ap jwenn sa. Moun sa yo ap jwenn jistis kanmenm. Men nou pa ka, depi yo gen kòb, tout bagay alèz wi. Yo gentan kontakte nou, moun sa yo ap jwenn jistis yo, y ap jwenn revanj yo kanmenm. Kòm ou te di konsa ou gon pawòl pou w pale avè m, w ap esplike m, ou tou pwofite okazyon an lavoka ki di mwen sa w panse. E konsènan de timoun yo. Ki de timoun sa yo? De timoun ki te mouri yo? Wi, kòman m kapab ede w, mesye? E alò, m te ka di kòman w kapab ede m nan ka sa. Donk, se pa rapò de majistra, sa m t ap pale, m t ap pale yon bagay avè l de yon zak malonèt ki te fèt sou katye a. Donk, se pou rezon ka sa ki fè jodi a la, mwen jis pase kote l la. Men, avan sa tou, m ka refere w majistra, men m ap ka fouye w. Bon, pa de pwoblèm. Ya, se patnè ki te kwaze w nan ba a tou dènyèman, Wid. E, alò, si w pa okipe tankou kote w ye a, m pi ba a. Wi, fè vit. Kòmsi, èske w pa ta ka rive kote m? M bezwen wè w. Mesye Richie, kòman w ye? Anfòm, anfòm. Ok, m se kòmandan Jeffery. Oh, non pa m se Richie. Ok. Ok, anchante. Dakò. Ok, mesye Richie, menm jan ke m te di okòmansman, nou fèk sou non la. Pa rapò avèk nòt ke mwen menm mwen te pran nan men lòt sè w la, nèspa? Wi. E mwen kòmanse mennen ankèt sou sa. E m te ba l wè dè imaj ke nou menm nou te ban m, e imaj timoun yo. Men an pasan, m gen yon ti kesyon pou ou. Alò, wa eskize m si m vini brèf. Èske tankou ou pa gen tankou okenn ti soupson ki pale bò lakay ou de konsènan de lanmò timoun sa yo ki mouri a? Bon, daprè ankèt ke m kòmanse mennen, donk mwen poko janm jwenn okenn rezilta sou sa. Poko kòmanse mennen ankèt oubyen w bay Ya, daprè soupson, eskize, non, atann mwa. Daprè soupson ke mwen, daprè sa m ap enfòme nan zòn nan, mwen poko janm jwenn okenn rezilta. Ou mechan menn, poukisa ou voye 2, poukisa ou fè yo vin touye 2 timoun yo? Se pa mwen menm, m te jis di l sa men m pa t di l touye yo. Ou konplis nan bagay la tou menn. Bon konnen oh! Men se pa fòt mwen. Jean Richie bon nèg nou, Rosie bon zanmi nou nan lekòl la oh! Piga w al di sa non. Oh! Ok mesye Richie, pa rapò avèk imaj e de kesyon ke nou menm nou te poze w, ou te reponn yo, avèk kesyon sa yo, mwen menm an kolaborasyon avèk kòmandan Jeffery, n ap ede w mèt fè kè w kontan. Men, gon grenn bagay kòmandan Jeffery te di m talè a. Se trè enpòtan. M pa konnen èske w pa ta renmen konn kisa? E alò w bèl jodi a wi. Mèsi, ou menm tou. Mèsi. E alò m rele w la men se paske depi lè m te pran nimewo w la vrèman ou te domine lespri m. Kòmsi tout rèv mwen se te wè m de pre w pou n pale, pou n wè kisa ke nou kapab reyalize. Ou pale de kisa? Bon, Alò m panse gran timoun ou ye, m panse ou ka konprann, m pa kwè se mwen menm ki pral, m sa si m gentan di sa m te di avan yo. Sa ka rive. E de yon lòt bagay ou vle pale? Ok. M ap eseye ba w chwa kòmsi pou eseye devine kisa, de kisa m vle pale mwen. Malgre m fè tèt mwen travay, m pa wè de kisa w ap pale. Ou si? Wi. Bon alò, m panse ke depi lè m te wè w la, m te tonbe pa sedwi. M te wè ke se yon fi ke m kapab, m ta vle genyen nan vi m. Serye? Wi. Wi, m ta renmen konnen wi. Ok, mesye, kòm ou ta renmen konnen, bon kòmandan Jeffery, m panse ou te ka pale avè l, pale avè l de sa epi yon fason ke li menm, si l ap asepte, pou l asepte epi pou pwosesis yo te ka kontinye fèt. Wi. Mesye Richie, pwosesis lan deja nan men nou. M panse w ap jwenn rezilta ou bezwen an depi w tcheke nou la a, oke. Paske nou la pou nou bay sèvis, pwoteje e sèvi, oke. Men, w ap bezwen yon sòm kòb. Pa vrèman anpil non, men w ap bezwen kantite kanmenm. Paske ou konnen pwosesis sa yo pa ka fèt san kòb. Ya, ou konnen gen kèk bagay fòk nou aranje. Ou konprann? Fòk nou aranje yo, epi gen lòt akolad ankò nou ka toujou fè e pou n fè swivi yo. Men w ap gen yon sòm pou ban nou, paske fòk nou mete gaz nan machin, fòk nou vire, epi fòk gen lòt sòlda avè nou pou nou akonpli misyon an. Ou konprann? Ok. Nan moman la, m pa vrèman dispoze non pou m ta fè bagay sa yo, paske m gen yon ti frè m ansanm avèk yon ti sè m ki fèk mouri. But m prè pou m ban nou tout sa ke nou vle. Donk, destinasyon pa m se vanje kont 2 timoun sa yo mwen gen ki pèdi lavi yo a. Sa w di m la, m pa t konn sa non. E ka jij depè nou t ale, m wè jij depè poko vle regle sa. Genlè e ka ougan m prale paske mwen m pap ka gade sa konsa non. Ougan menm w ap met nan bagay sa yo? Wi. Paske e ougan sèlman m ka di, si e pa ougan m ap oblije pran zam nan pou mwen tou wi. M byen di w, kòmsi lè w al nan ougan pou moun ki mouri, aprè sa gen anpil konsekans dèyè l wi. Ki konsekans konsa l ka gen? Bon, m pa vrèman konnen yo paske m pa nan domèn nan, men sa yo paran m yo esplike m yo trè byen. Donk, daprè sa m ap remake nan sosyete a, pou mwen menm, bagay sa se fini ladan l. Ou konprann? Se kòmsi jan kriz peyi a vin ye la, gon seri de bagay oblije pa ka fè ladan l. Imajine w pou 2 timoun chita lakay yo, epi pou bandi lè rantre, ap fè yon seri de bagay. Ineksplikab. Sa pa nòmal. Donk se pou rezon sa mwen menm mwen toujou prè. Tout sa nou mande m, mwen la pou m prè, pou m kanpe avèk nou pou sa yo. Men m gon bagay. Wi, Majis. Daprè ou menm, kòmandan Dieuferry, Wi, Majis. Moun k ap fè zak malonèt sa yo nan sosyete a, daprè ou menm, kote yo jwenn materyèl sa yo y ap fè dezòd sa yo? Bon, Majis, daprè m la e yon lòt dosye ou pran ankò la. Ou wè sa tèlman lou, dosye sa ou pran an e l enpòtan, Majis. Sa al mande nou yon lòt pè demach ankò. Bagay sa ap ba sosyete a yon move, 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 move denons. Hein? Ok, m konprann ou. Men kounye a la, tout sa kòmanse, li sipoze fini. Nou kòmanse dyalòg la nan yon lè, nou sipoze fini l nan yon lè. Men gon grenn bagay tou. Sa pral mande pou n travay plis. Travay pi di. Pou ankèt la mennen, fò nou gen moun nan zòn nan ki an kolaborasyon avèk nou. Alo? Pou pitit ou a delivre w ap bay 50 000 dola ameriken dan bang. Wi, wi. Kounye a la, nou pral chèche rantre sou moun nan zòn yo, yon fason ke nou menm, pou nou konn tout. Èske gen ti, pa egzanp, si yon moun k ap vòlè jodi a, se depi piti, wi. Depi piti. N ap gade si pa gen ti vòlè, ti chat nan zòn nan, yon fason ke nou menm pou nou te ka kontinye ap pwoteje yo. Paske e sa k fè m di w, nou sipoze gen zanmi nan zòn nan, yon fason ke pou tout bagay te ka alèz. Imedyatman gen zanmi, m garanti w, n ap bay mesye Richie bagay la sou de ti chèz. Trè senp, trè fasil. Wi Majis, n ap mennen ankèt sou sa. Ebyen gade non, fò m t al chanje m wi. Ebyen w pral chanje w men telefòn nan epi. Oh m manke bliye wi. Wi Majis, ou konnen telefòn ou. Bon m panse ke n ap pale plis sou sa. Wi Majis. Bon m te nan espas la m kite l e tou kenbe bagay sa sekrè, ti kòb la fò nou fè l kanmenm. N ap fè l kanmenm. Depi ki kòb fòk nou fè l. E m panse n ap vanje sa k de sa k pase. Li pa kontra fò nou ret vanje. Mwen m lage. Ebyen lage non Majis. Dakò mesye Dufferry. Ebyen dakò Majis. Dakò. Oh, apa l koupe apèl la. Al rele ti frè m nan, al rele ti frè m nan. Ooh, telefòn mwen ap sone. Bon, sa ta ye? Oh, sa w di la menm? Hum, yo, yo, Ebyen talè, talè, m pral jere yon bagay. Mesye, m pral fè yon vire la wi. Ann ale ansanm avè m, ou menm rete veye demwazèl la. Kòm e ou k te di ou te bay aksè pou yo touye timoun yo, mwen m pap mouri toufe pou moun, m pral di Rosie sa mwen. Woy, pale non.